Bèl timoun. Fon ti ba nou. Ou eskize, cheri. M pa deranje w? Non, ou pa deranje m non. Ou vrèman bèl wi. E ki enterese m tou wi. E vre? Wi. Ok. E, yon bèl timoun tankou w. M wè w nan lari pou kò w. Ou pa pè pou yo pa vòlè w? Non, yo p ap vòlè m. Sa k fè sa? Bon, mwen menm m prèt pou m pran w. Kòman? Kijan ou prèt pou pran m nan? M prèt pou m ale avè w lakay mwen. W ap fè m ri. Kòman m ap fè w ri a? Monchè, yon bèl timoun tankou w. Bon, eskize, m pa konn si sa p ap deranje. Kòm gon ba pi wo a la, sa p ap deranje pou w al bwè de byè avè m? Ayayay. Nou menm gason ayisyen nou dwòl. Paske imajine w, ou fèk wè m ou gentan ap envite m pou m al nan bar ansanm avè w. Sa k fè nou dwòl konsa? Ou konn kiyès moun m ye? Èske w konn sa m ye? Anpi sa p ap deranje w pou m ta gen nimewo w tou n a pale plis? Kòman? Nimewo telefòn. Non, bon, m pa pral nan bar avè w, m a ba w nimewo telefòn mwen. Gèt! Se pa kòb nan zèk tonbe la, mesi. Ban m rele Kala, m konnen si m toujou ba li. Hey! Bondye papa bon. Gad jan m pa yon goud nan pòch mwen la mesye. Bon si fanm nan te di m li pral nan ba, sa m t ap fè? Ban m al wè pou m wè paske sa m ap swiv la. Gad gon goud la non mesye. Papa! M bon. Oh papa! Gad on lamann! Bondye sa konn fè mirak vre se papa. Pa t gon goud nan pòch mwen m te bwè pen. Mesye! Bon, bon ti papa, m envite fanm nan pou m al nan ba avè l. Si m t ale, m pa gon goud nan pòch mwen, sa m ta pral di? Mete 30 dola pou ou. Oh, bebe, m p ap ba w manti, m gen sèlman 30 dola la pou m pran moto. Ebyen, sa m fè? M ap mete pou 10 dola ladann pou ou, m ap ale a chofè a, m pa konn si l ap pran 100 goud. Ebyen, oke. Woy! Kyèt! Kala, m ap chache kòb la, m pa wè l non. Men, kote m mete kòb sa la? Talè Kala, m ap rele w. M pral chache paske kote m t ap fè spò a, m pral eseye wè si m pa wè l. Dakò, dakò cheri. Oh Bondye, ou konn fè mirak ou se papa. Jan m pa t gon goud la. Oh, koman sa ap vini? Se pa avè w m t ap pale talè a. Kòman madam? Se pa avè w m t ap pale talè a. Wi se avè m wi. Silteplè, yon kòb m gen ki tonbe la, ou pa wè l mwen silvouplè? Lè til? Yon kòb m gen ki tonbe la, si w pa wè l mwen silvouplè. Ah, m pa byen tande cheri, pito repete kòb la pou mwen. Kèt mesye, nan tenten w ap pase m, m di konsa m gen kòb ki tonbe la, si m pa tande cheri. Si m pa tande m oblije. Bon, se la, se la m rale telefòn mwen, m panse ke kòb la gen dwa tonbe la. Men mwen menm menm ou te ba kenbe kòb la pou ou? Waw, ou reponn mwen mal. Nou menm ayisyen nou gon pwoblèm. A vle di retounen retounen vin manke m dega la? Mesye, si kòb la nan men w just di m. An bon, bon w pa t ban m kenbe l pou ou. Non, a rezon jan ke w ap pale avè m la se ke kòb la nan men w. Kòman sa cheri? Bann vòlè. Se pa avè w m t ap pale la talè a m ap ou pase ou meprize m tankou chen w ale m ap rele w pa okipe m menm. M meprize w. Bon menm lè kòb la te nan men m, m te wè l tou, m pa t ap janm ba ou l paske ou te gentan meprize m mal. M pa bezwen nan diskisyon avè w twòp. Si w wè l silvouplè ou mèt ban mwen l paske m panse ke whatever sa w ta gen bezwen an depi w ban mwen l m peye moto ou mèt m ap ba w nimewo m pou rele m m ap ba ou l. M pa tande sa w di a. M ap ba w nimewo m pou rele m m ap ba ou l paske m pral yon kote ki vrèman lwen. Enben cheri kòm met nimewo a. Emmanuela. Enben tou met non an cheri. Chaje. Bon ou byen di w cheri. Pandan se tan sa, m pa wè kòb ou a non. Ou pa wè l? Non. Pa fout on kal.